M antre nan bitasyon an. Al jete dlo pou lafanmi. Lafanmi se pa etranje m ye. Lafanmi se pa etranje m ye. Pran ka mwen nan bitasyon. E pran ka mwen nan bitasyon. Pran ka m bò manman, bò papa, matènèl, patènèl, jidisyè, se avoka, chen di se delivrans. Nèg kafou, de kafou, twa kafou, masa, nèg tokan, nèg byen valou, nèg chacha, nèg algo, nèg ki salvadi, nèg bo ki tou lans. Nan bitasyon an, m jete dlo pou lafanmi yo. Lafanmi se pa etranje m ye. Eritye lwa m yo, pa etranje m ye. Pran ka m non nan bitasyon an. Mwen antre nan bitasyon, m al jete dlo pou lafanmi yo. M antre nan bitasyon an. M al jete dlo pou lafanmi. Lafanmi se pa etranje m ye. Lafanmi se pa etranje m ye. Pran ka mwen nan bitasyon. Pran ka mwen nan bitasyon. Pran ka mwen nan bitasyon. Aprè Bondye lavi a, se te Evoli Jòj Ogis. Li kite travay la lanmen mete lyen avèk Manbo Lamèsi, avèk Amono. Avèk Revòm, avèk Elyen, avèk Lamèsi, n ap fè vè lavan. Anben, depi nou mete tèt nou ansanm, n ap fè vè lavan. Anben, depi nou pa mete l ansanm, n ap fè bak ann aryè. Ban m rive sou nou. M ap vin sou pawòl Elyen te di a. Yo ba nou anpil pwoblèm. Jounen jodi a, gade timoun 12 an, 13 an, 14 an k ap danse lwa, lontan nou pa t ka fè l. Direktè ap tande sa m ap di a, m ap di l pou l ka pa gentan kouri, fò m di l li kanmenm. Wi, kòm direktè a pale, lè w kale je w, y ap wè w merite linèt. Anpi kòm kounye a vodouyizan yo kale je yo, se pou l mete linèt nan je yo pou pousyè pa tonbe nan je yo. Paske tou sèl n ap fèb, ansanm n ap fò, ansanm ansanm nou se vodou. Nou regwoupe, sa k koz nou regwoupe nan Petyonvil? E pa mwen menm. Mwen yo te vote m kòm prezidan Refòm, e vote yo te vote m kòm gran militan. E pa Elyen ki te mete m, yo vote m. Yo vote mwen vin prezidan Refòm. Ou menm ki bezwen vin prezidan Refòm yon jou, travay pou travay. E pa konsa m rete, yo te vote m nan. M se moun de no jou k ap dòmi atè kay ougan, ni l te kay klisad, ni l te kay tè, ni l te kay blòk, jiska mentnan toujou. Nan laj ke m ye, m ap dòmi sou ban kay ougan toujou anba peristil ougan. Poutèt pou m ka fè fyète vodou. E pa peye yo peye m. Jan manbo Lamèsi sot di w la, m pa di moun pa ka peye m, m pa ka di sa. Men mesye sa, sa se papa m. Sa se papa m li ye, san ipokrizi, san trèt. Si Elyen t ap tiye m, li t ap tiye m deja. Si m t ap tiye Elyen, m t ap tiye l deja. Kounye a, nou pa gen okenn anbisyon pou nou vin rich. Nou gen anbisyon pou nou met tèt nou ansanm pou nou fè vodou. M pa gen okenn anbisyon bèl machin ankò. M pa gen okenn anbisyon bèl kay ankò. Sèlman m gen yon anbisyon. Manbo Lamèsi konnen l. Ougan Elyen konnen l, n ap plen chak segonn pou li. Manbo kouzin konnen l. M gen yon anbisyon yon peristil. Se te rèv mwen pou m fè yon peristil nasyonal. Sa se te rèv. Lè w si w fè yon peristil menm jan peristil m ap fè a, m ap byen kontan kad vodou ap elaji pi laj. Paske m te pa gentan gen yon peristil kay manbo Marijàn, mwen m te sezi. Mwen te di Marijàn depi yon timoun ki gen ason nan men l nan trejou la ebyen ba li. Marijàn di konsa, o papa, poukisa w di sa? M di wi, m ka di w sa. Li di papa m travay tou. M di wi, nou travay. Aprè m gade m wè kay Marijàn. Kay! Aprè m di Elyen sa gen grenn nan bouda l. Elyen renmen tout moun viv. Elyen ta renmen tout moun met tèt ansanm. Si yon pitit kanzo Elyen rayi Elyen, yon ansyen fanm Elyen rayi Elyen, pwoblèm nan sot nan ou menm. Paske Elyen pa yon move moun. Nan laj mwen e pou m ap di w Elyen se papa m. Kounye a w pral poze m kesyon nan ki kondisyon? A e klè. M p ap janm pa di l. M ap di manbo Lamèsi se manman m. M ap di manbo Prensès se manman m. Sa se klè. Anben le jou ke vodouyizan yo mete tèt yo ansanm, sitou nan Revòp, n ap tounen yon bonm pi rèd ke misil y ap lage nan sa y ap pase nan peyi a. Bon, nou pa pale twòp. Mwen byen kontan. M remèsye nou bokou. On sèl bagay, ou menm ki poko enskri nan Revòp, chache fanmi w nan Revòp.